okipe moun k ap minimize w, k ap di ou pa anyen. Chak moun diferan. Mwen menm gen dwa ka fè yon bagay, yon lòt moun gen dwa pa ka fè l. Poutèt sa nou tout, nou inik, chak moun inik. Ou menm, ou inik, mwen menm mwen inik tou. Pa janm met nan tèt ou pou di konsa yon lòt moun meyè pase w, non. Pa gen moun ki pi bon pase moun. Ou menm, ou pi bon paske ou menm ou se inik. Lòt moun nan li bon tou paske li inik. Piga w janm met nan tèt ou pou di, bon, sa entèl ka fè l, mwen menm mwen pa ka fè l. Tout moun pa ka fè konn fè menm bagay. Èske, mete nan tèt ou, èske tout moun te ka doktè? Si tout moun doktè, lè tout moun malad, tout moun ap swe tèt yo. Men, se nesesè pou l gen yon doktè e pou l gen moun tou ki pa doktè. Wi, konsa l ye. Nou pa ta bezwen kòmsi pou konn fè tout bagay, non. Sa ou pa ka fè a, yon lòt fè l. E sa ou menm ou ka fè a, yon lòt moun pa ka fè l. Toujou kwè nan tèt ou. Pa minimize tèt ou. Piga w janm met nan tèt ou pou di, a, m pa ka fè anyen, m pa itil anyen. Non. Ou itil, e nan je Bondye, ou gen anpil, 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 anpil enpòtans.